la bòs la li. Non, m pral rele demwazèl la pou. Ah, ok. Flò? Wi? Flò? Wi? Vini non. Bonswa kouzin. Kòman w ye la? Ou genlè te soti? Non, mwen menm kouz. Non. Kote m konnen pou m soti mezanmi? Bonswa wi. Bonswa. Bòs Waly m t ap pale w de li an wi, sa se li misye an salye li. Oh se Flò. Ok, mwen se bòs Waly. Anchante, m byen kontan rekonèt ou. Ok. Men pale avè l m anndan tande m ap vini. Ok kouz. So kòman w ye menm? Bon, m pa plen mal non. Blandine t ap eseye pale m de ou epi se nan travay mwen ye, so mwen oblije kite travay mwen jis pou m vin rekonèt ou. Bon, m byen kontan rekonèt ou. Bon, Blandine pale m de ou tou anpil men m jis poko te rekonèt ou. Oh, ok. Yeah, bon, Blandine se yon moun m rekonèt trè lontan epi se yon bon moun li ye epi li jis ap pale m de ou e se yon plezi pou mwen pou m rekonèt ou. Mwen menm tou. Ok. Ok. Yeah. So, ou isit lontan? Non, pa lontan non. M pa isit la twò lontan. Konbyen tan ou gen isit la konsa? Bon, apèn m pral nan yon mwa konsa. Oh, yon mwa? Oh, ok. E kòman w ap viv bagay sa yo? Bon, a vrè di, lè m te fenk vini an, m t ap viv byen. Men depi aprè, m te vin gen yon ti zanmi, m te vin prezante kouzin mwen li. Depi aprè, kouzin mwen ap ban m move jan nan kay la. M pa kwè w ta fenk vin nan peyi etranje, se nèg sa w ta mennen vin ban m lan. Gade nèg la pou wè. Epi sou lè nèg la fò ta wè nèg la se yon bagay l ap mache prete nan men zanmi pou l vin devan pòt mwen. Oh, kouzin. Ou nèg se yon djèskanm, ou djèskanm, se yon djèskanm ou pran vin mennen devan pòt mwen an, m pa konprann ou. Ata, ata. Kouzin, non, non, non. Gade fon ti pe, kite m pale ak kouzin mwen tande. M tande w ap travay menm kote avè m, m pa rekonèt ou. Gad abiman w, gad abiman w. Tout, wè, gen enpresyon menm machin se prete prete m vin la. Eskize m wi. Kouzin premye fwa moun nan vin. Eskize m wi. Eskize m si m di sa. M deja lakay ou men m twouve se yon ensilt. Ou pa ka di sa. Ou pa rekonèt mwen. Ou lakay mwen se menm ka di sa m vle. Ou wè si w bezwen yon nèg, se mwen ki pral ba w nèg. M p ap ka aksepte ti bredjenn sa vini la, tande. Paske fò w ka manje, wè nèg sa la, jan m wè la la, li pa pral benyen chen kay patwon pou vin okipe w non, ou tande. Mesye pa pral benyen chen, e li pa pral sèkle lakou pou vin okipe w. Mwen menm m ap travay di, tande. Ah, ou pa kèk koze, li joure ti mesye, li joure ti gason an vòlè, li di l ap prete rad, e m konnen ti gason an depi lontan, depi lè m Ayiti m konnen ti gason an, nou toujou ap pale, li se manedjè otèl, men kouzin mwen an di m non se pa vre. Depi lè sa, m ap mal viv. Bon, Blandine se yon moun m rekonèt trè lontan. M pa kwè Blandine ap vle wè mal pou ou, si se kouzin ou ye bagay sa yo, m pa kwè l ap vle wè mal pou ou. Paske isit la, le plus souvent, lè w fèk vini ou pa konnen koutim isit la, se yon moun ki la deja ki pou eksplike w oubyen ki pou di w kòman pou fonksyone isit la. Pa egzanp, isit la gen anpil jèn gason, se sèlman sa yo fè pou viv. Depi yon jèn fi fèk parèt, yo jis parèt bò kote l, ba l manti, sòf yo di w yo manedjè otèl oubyen yo di w yo gen kòb, yo sesi, yo sela, menm pou l vin kote w ye, y ap prete konbyen machin pou vin ba ou show off. Non, mwen sa li, m rekonèt ti gason depi lè m Ayiti. Depi lè m Ayiti m rekonèt li, li p ap janm ban m manti sa yo. Bon, si se yon moun ke w rekonèt, de tout fason kouzin nan pa ta dwe fè w sa. Ah, li di se moun li vle a, se li pou m chwa, e m konnen moun pa fè chwa pou moun. Ah ok. Cheri ban m eksplike w yon bagay. Ou wè sa kouzin nan di w la? Monchè, ou konn sa k fè m t ap rele w konsa menn? Monchè, yon bagay m bezwen w bezwen w prete m machin ou an menn. Machin. Ya paske, monchè, m gen yon ti dam ki depi Ayiti m t ap pale avè l sou Facebook. Vwala ke kounye a la, manmzèl fèk vini la menn, m bezwen al rankontre manmzèl. M tande, m tande, m patnè m ou ye. Ou esplike m ka a, sa vle di ou pral wè manmzèl, ou pa vle al apye. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap prete w machin nan. Men a kondisyon m pa aksepte w al fè bagay nan machin nan. Èske w dakò? Se sa senpleman. M aksepte, m aksepte. Paske e pou la premyè fwa m pral rankontre ansanm avèk li. Li byen di l. Pase poukisa isit la ou wè lè w jèn fi ou vin isit, ou jis vini ou vin chèche yon bagay. Ou pa vin chèche gason ki bo gason isit la k ap vin ba w manti, ki byen abiye, ki vin bagay. Tou senpleman ou bezwen yon moun ki ka ede w, ki ka ede w take care bil ou pou w viv alèz. Kòman w vin isit la menm? Èske se sou viza ou vini oubyen? Non, batiman m pran wi. Oh nan batiman ou vini? Wi. Oh. Konbyen jou n te fè avan nou rive isit la? Ah, nou fè yon pakèt jou, nou fè 3 jou sou lanmè, plis nou fè yon pakèt jou nan raje. Bagay sa vrèman se yon istwa. Bon, sa vle di si w wè si w pase tout mizè sa yo, ou ka rive la, Bondye sove lavi w rive la. Bon, isit la, ou wè la, gason kòm fi, kòmsi tout moun ap chèche yon enterè. Kòmsi ou antanke fi, ou pa ka vini la kòmsi ou wè yon gason paske i bo gason, i byen abiye, i santi bon, sèlman kòmsi pou kontante de sa. Ou sipoze gen yon moun ki ka ede w. Pa gen kesyon pou wè nèg granmoun, e fanm granmoun. Ou jis bezwen yon moun ki ka ede w. Bon mwen menm m dispoze pou m ede w. Kisa w ap fè? Nan ki sans ou dispoze pou ede m la? Non, bon. Kòm m konnen w fèk vini, ou pa gen moun k ap ba w bagay sa yo, bon, m jis vle ede w. Bon, kòm m wè kouzin mwen an pale m anpil de ou, bon, n ap fè yon esè epi si sa mache, oke, n a kontinye. Ebyen, oke. So pandan w vin la kòman bagay yo ye bagay sa yo èske ou ekri fanmi w Ayiti? Non poko non se sèl kouzin mwen ki travay li peye kay la sèl kay la gentan 700 dola pa mwa epi li menm sèl kap travay plis mwen menm pou l banm manje. Men pandan ke w la bagay sa yo li pa ba w move jan bagay konsa? Non m te di w sa deja wi, li pa kòmsi maltrete m men depi lè m fin vin ansanm avèk ti gason an devan l, mwen prezante li, li di m se pa li menm li vle pou mwen, mwen kwè si m ansanm avèk moun nan ke l vle pou mwen, mwen kwè tout bagay ap chanje. Ah ok, bon antouka kòm se nan travay m te ye, m te jis vin rekonèt ou. Aprè sa m prale, aprè sa m ap tounen vin wè w. Ok, pa gen pwoblèm. Men w gen kòb nan semèn nan pou fonksyone bagay sa yo? Non, m pa gen non. Ou pa gen menm? Non, m pa gen menm. Ah ok. So ebyen, anyway, ban m wè sa m ka fè pou ou, pou w jwenn kòb pou semèn nan. Ok. Mèsi. So, m panse w gen 400 dola, m panse w ok. Mèsi bokou wi bòs Ale. Antouka, met sa ladan. Mèsi wi bòs Ale. Ok. E w a degaje w a jere w pou semèn nan. Mèsi wi bòs Ale. Mèsi anpil. Yeah. Mèsi. Mèsi anpil bòs Ale. Mèsi anpil, mèsi anpil. Paske m pa te gen anyen menm. Mwen sèl ki konnen kisa w fè pou mwen la. M kwè w di w poko te janm ekri manman w depi w vini anba sa. Non, m poko janm ekri l non. Oh, ou poko janm ekri l? Non. Anyway, pran 100 dola sa yo, voye ba manman w. Mèsi wi bòs Ali. Mèsi anpil, anpil, anpil. Ok, m byen kontan rekonèt ou. Kilè n ap wè ankò bòs Ali? Non, m ap vin wè w, sè ke m byen okipe, m ap chèche kreye yon tan pou sa. M ta renmen sòti ansanm avè w, m al konnen peyi a, paske w konnen m poko konnen okenn kote nan peyi a. Ya, m ap fè sa. Ok, n ap toujou kenbe kontak. Wi, n ap. Lè w ap vini an, m ap pran nimewo telefòn nan yon fwa. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Mèsi anpil wi bòs Ali. Mwen menm se sèl ki konnen kisa w fè pou mwen. Paske depi lè m vini la, m poko te manyen okenn kòb paske kouzin mwen, tout bagay se sou kont kouzin mwen. Ah, ok. Kot Blandine? Oh, li anndan, m pral rele l pou ou. Ebyen, ok. Kouzin! Kouzin! Yeah? Vini non. Sa k gen ankò? Mesye a prale, l al kondwi. Oh, ou prale bòs Ali? Yeah. Tout bagay anfòm? Yeah, tout bagay anfòm. Nou pale, bagay sa yo. E ou? Wi, m pale ansanm avè l wi. Nou kòmanse ap byen antann nou la. Ah, m byen kontan pou ou. Men ok, bòs Ali, m konnen se nan travay ou ye, so w ap rete anpil. Ah, non, non, m ap retounen al travay ankò. Ah, ben ok. Yeah, ok. Dakò. Antouka, pran 100 dola sa a, met gaz nan machin. Oh, mèsi anpil. Ebyen, ok. Bòs Ali, w ap prale kounya la, w al tounen travay? Yeah, m pral tounen al travay. Pou lè w al kondwi pou mwen non, m ap la. Ok. Kounya se nan travay ou ye la, kote mesye ap travay, aprè sa m te jis vin rekonèt ou, aprè sa m ap retounen pou mwen. Ok. Ebyen, ou te byen banm nimewo telefòn ou, bòs Ali. Oh, nimewo. Ok. Nimewo telefòn mwen se 2 41 04 22. Aprè sa, 04 22. Aprè sa m ap mete. M pral mete minit pou ou, aprè sa, w a jis rele m pli ta. Ok. M anrejistre nimewo a. Ou gen WhatsApp, pa vre? Yeah, m gen WhatsApp. Ok, ebyen n ap toujou kominike sou WhatsApp. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E w a vin chèche m, n a va fè yon ti sòti. M ap vin chèche w. M byen kontan rekonèt ou wi. Yeah, so w ta renmen sòti avè m? Wi. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò. Yon lòt fwa ankò. Ok, m ap vin chèche w. Mèsi wi, Bò Salin. Ebyen ok cheri. M byen, m vrèman apresye jès la. Ok. Ok, mèsi. Mezanmi, te gen kòb pa, m konnen kouzin mwen an. Chak pa mande m pou kòb isi a te bon. Sa la, nan pòch sa. Sa, mete l la ankò. Al rele kouzin. Al rele kouzin. Kouzin! Bonswa li ale? Wi, bonswa li ale wi. Papa vini pa baw kòb non. Wi li banm kòb wi. Ah paske m konnen misye son bon jènjan li pap banm kòb la ban mwen. 200 dola li banm wi kouz. 200 dola? Wi. Ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. 200 dola? Wi ou pa bezwen louvri l kouz, 200 dola li ye. Ou konnen m poko peye kay la pou mwa sa? Wi m konnen wi. Ebyen sa wap fè? Kisa pou m fè? M ap pran kòb la pou m mete sou li pou m peye kay la. Oh kouz ou konnen m gen kèk ti bagay pou m achte, ou konnen m gen ti sandal, ti bagay pou m achte. Mèsi kouz. M pran 100 dola ladan l pou m mete sou li la pou m peye, se pou an m ap peye avè l. Ok.